Pale devan kamera se pa yon bagay ki fasil. Nan videyo sa, m pral pataje ansanm avèk ou 2 teknik ou kapab itilize pou fasilite w tach sa. Pou toule 2 teknik mwen pral pataje ansanm avèk ou la, premye bagay ou sipoze fè se prepare yon script. E si w fèk ap kòmanse nan kreyasyon kontni ou vle pale devan kamera, mwen konseye w nan premye videyo ou pral fè yo, ekri tout sa ou pral di yo, egzakteman tout bagay nèt. Ou kapab itilize aplikasyon tankou Google Keep oubyen nenpòt aplikasyon nòt sou telefòn ou pou prepare script la. Si script ou fin prepare, ban m pataje ansanm avèk ou premye teknik lan. Anrejistre fraz pa fraz. Script ou prè, script ou devan w, pran telefòn ou, gade sa w pral di a, gade premye fraz la, memorize l, pran 1 a 2 segonn avan w kòmanse pale, epi di fraz la. Pa kanpe anrejistreman an, oubyen ou kapab kanpe anrejistreman an tou pou rebalanse di menm fraz la ankò jiskaske w satisfè, apre sa w pase nan dezyèm fraz la. Konsa tou ou kapab anrejistre yon sèl kou, epi ou repete yo fraz pa fraz. Men avan ou gade telefòn ou oubyen ou gade script la, ou memorize fraz ou pral di a, ou gade kamera a, ou pran 1 a 2 segonn, ou pa kouri leve tèt ou kòmanse pale, paske anpil fwa ou ka kòmanse pale pandan tèt ou poko menm leve, pran 1 a 2 segonn pou gade kamera a, di fraz la, epi avan w bese tèt ou pral gade lòt fraz yo, pran 1 a 2 segonn ankò, bese tèt ou, gade script la, apre sa, rebalanse. Lè w ap fè montaj la kounye a la, ou pran tout ti bout videyo oubyen ou pran videyo long lan, ou dekoupe tout poz yo, epi ou kole yo ansanm ki vin ba w yon videyo ki dewoule trè byen. E poutan se fraz pa fraz ou te anrejistre, men kòm yo wè pa gen okenn poz, p ap gen anpil moun ki kapab remake se konsa w te fè l. Menm lè ou alèz devan kamera ou se yon pwofesyonèl, teknik sa ka aplike pou ou. Mwen menm tou, mwen toujou aplike l paske se pa tout sijè mwen pral diskite, mwen metrize tout bagay nèt. E kèk jou gen dwa leve, ou dwe fè videyo e pa gen anyen ki vle soti nan bouch ou. Tout sa k soti nan bouch ou, ou pa di l byen. Anpil fwa ou konn leve ou pa ka pale, franchman, men fòk ou fè videyo a kanmenm. Ou ka aplike premye teknik sa, rete branche, paske demen m ap pataje ansanm avèk ou dezyèm teknik lan. Tchaw!